Bonjou, bonswa medam ti mesye, sa pral depan de lè ou pral gade videyo sa sou paj pa w la, chanèl pa w la ki se Riben TV Live, se la wap jwenn tout dènye enfo yo, tout dènye news yo zanmi m. Se sak fè m toujou di w, ou menm ki poko abòne, ou menm ki poko like paj sa, se tou pwofite fè sa. Epi, pa neglije pataje l, lage l nan tout gwoup pou yon zanmi w, yon fanmi w ka jwenn paj sa, pou ka jwenn tout dènye nouvèl yo. Zanmi m, bagay yo konplike nan peyi Dayiti. Jounal Premye Okazyon ap ba w tout detay avèk Bob C, Guerrier Dieuseul, tout dènye nouvèl yo nèt, w ap jwenn yo la a sou Riben TV Live, nou pote yo pou ou. Celine Huguens, se non polisye sa a yo te kidnape pandan li t ap sòti Okay nan yon ti bis. Ebyen, nèg Izo yo, yo lage polisye sa a, yo fè l kado 50 mil goud pou l peye machin pou l al lakay li. Yo lage polisye sa a, yo pa fè l anyen. Èske yo lage lòt moun ki te lan bis yo? Sa a nou poko konnen, nou pa konfime l. Men yo lage polisye a zanmi m. Ou sou paj pa w la, ou sou Rimen TV, se la w ap jwenn tout dènye enfòmasyon yo, se la w ap jwenn tout dènye news yo. Se sa k fè n toujou di w, ou menm ki poko abòne, ou menm ki poko like, tou pwofite fè sa, pa neglije pataje l, lage l nan tout gwoup. Vin tande Bob C k ap bay tout deklarasyon, vin tande kòman polisye a pale, polisye a di nèg Izo yo, yo mete l nan chanm kay pou l dòmi, yo pa fè l anyen, li alèz, ebyen yo lage l pou l al lakay li la, yo ba l kòb pou l peye bis. Ebyen, Izo pase lòd pou yo pa fè l anyen, menm yon plim nan tèt li, pou yo pa manyen zanmi m. Ou sou chèn pa w la, ou sou paj pa w la, ou sou Rimen TV, se la w ap jwenn tout dènye enfòmasyon yo, se la w ap jwenn tout dènye news yo. Pa neglije pataje l, lage l nan tout gwoup. Byen, trè bòn nouvèl pou Twen, bòn nouvèl pou Kafe Lonpre, bòn nouvèl pou Banbou Rele, bòn nouvèl egalman pou la fami Celine an patikilye. E donk, mwen sot pale dirèkteman avèk kouzen nou, Huguens Celine, e ki di nou efektivman li an lye sur. E donk, etan done ke akòz jan sitiyasyon an te ye, donk yo pa t livre l pou l te pran lari an, pou si gon bagay ki te rive l nan nwit lan, pou chay lan pa t tonbe sou do mesye yo. Donk yo te kite l an lye sur. M sot pale avèk Huguens, li pote l trè trè byen. Donk li te dòmi nan baz mesye yo pa mezi de sekirite. E toutalè, donk dilijans pral fèt pou Huguens kapab rejwenn fanmi l kòrèkteman. Donk n ap di tout fanmi an, s on ouf, s on ouf, s on bòn nouvèl. Se mwen menm pèsonèlman ke m sot pale avèk Huguens e mesye yo te otorize l menm pou l te kapab pale ansanm avèk mwen. Men donk m te mande yo pou yo te kapab ban mwen yon ti posiblite pou m te fè li rasire fanmi an. E donk malerezman kominikasyon an vin koupe. Nou fèk sot pale avèk Huguens Celine, e polisye sa ki t ap sòti nan depatman Sid peyi an e ki te gen transfè pou Kwadèboukè, ki t ap rantre pou vin pran fonksyon e Kwadèboukè e ki te viktim nan bis sa e ki te gen 52 pasaje ladan l nan Matisan. Donk kounye a nou pral fè kontak avèk APCH, avèk lòt asosyasyon transpò yo pou nou konnen kisa ki deside, kisa ki negosye, èske tout moun yo ki te abò yo, èske se tout ki jwenn liberasyon yo, sinon konbyen ki jwenn liberasyon yo e kisa ki mande efektivman e pou te kapab libere moun yo. N ap retounen ankò pou n fè ti pale avèk Huguens Twen, louvri zòrèy nou, Huguens pa mouri, nou sot pale avèk Huguens, l ap gen pou l rejwenn fanmi li e a la mi joune. Donk, mesye yo te, pa mezi de pridans, yo di yo pa t ap lage l nan nwit lan pou si yon bagay te rive l, pou chay lan pa t tonbe sou do yo, pase yo pale a Huguens, yo wè se pa polisye toutè, se pa polisye ki nan deblozay, se yon nèg trè trè saj, yo menm yo di yo pa gen pou yo fè pyès polisye inosan abi ak mechanste. Huguens, bonjou Huguens, kòman w ye? Bonjou Bob, bonjou la fanmi Celine, gras a Dye mwen trè byen. Ok. Depi lè chèf Izo te konnen m te nan men nèg yo, li te deplase, li te di piga yo kite m yo frape m. E li t ap voye m ale, men pou met sekirite m, li te twò ta, li te fè mete m yon kote, m dòmi pou kò m nan yon chanm, se byen dòmi. Men maten an, yo gen pou y al depoze m Pòtay pou m al finalize sa m ap finalize a, pou m te pase nan radyo a tou, kòm m pale nan radyo. Ok. Aprè sa, pou yo pase m pou m tounen, pou m al Maryani lakay mwen al jwenn fanmi. E pale ak manman w, pale avèk sè w yo, frè w yo, ki te enkonsolab tout nwit lan. M rive yon moman, e telefòn mwen vin friz, e moun yo te vrèman pa t kapab kontwole yo. Manman w ap tande aktyèlman la, e Mariani, frè w yo, sè w yo. E donk, Huguens, ou trè byen, ou pase yon trè bòn nwi anba siveyans mesye yo, paske yo pa t vle livre w nan nwit lan pou si yon lòt bagay vin rive w, pou chaj lan pa t tonbe sou do yo. Se sa? Wi, se sa, wi, se sa, se konfime. E donk, chèf Izo byen konpòte l avèk ou, e l te pase lòd avèk sòlda yo pou yo, pou yon branch cheve nan tèt ou pa t rache. Pa touche m, pa manyen m, epi ankò m pa t menm gen kòb machin, yo ban m 50 mil goud pou m al lakay mwen. 50 mil goud pou w rejwenn fanmi w. Trè byen. Donk, manman w ap tande, tout moun ap tande, Twen ap tande. Donk, pale avèk moun Twen yo ki te enkonsolab tout yè swa. Moun Twen, moun Kafelonpre, moun anba Kapon, bon gras a Dye, yo gen Chelin trè byen. Chèf la te pase lòd pou pa touche pou sa, men sekirite m ki fè m kote yo toujou. Ou pa t pran bal, ou pa t resevwa bal nan operasyon an? Non, m pa touche, non, m pa t nan fè fò, m oblije. M te alèz ansanm avè yo, m te ba yo tout verite. Aprè sa, lè yo pran batcha, yo wè Celine, bon, chèf la te pase lòd pa touche mwen, pa touche m, pa frape m. Dakò. E tout bagay te nan nòmal. Ok, Huguens, donk, manman w, donk, avan inè jodi an, nan mitan jounen an, manman w ap wè w kòrèkteman, tout moun ap wè w kòrèkteman. Se sa? Bon, chèf la, wi, chèf la di l ap vin chache m la, mete m sou moto pou m antre lakay mwen. Dakò, dakò, dakò. Mèsi, Huguens, kouraj. Bout Izo, chapo ba, hein, chapo ba. E m tande albòm nan wi, Izo. M te tande li. W ap frape, w ap frape rèd, rèd. W ap frape rèd, rèd, Izo. E donk, m tande albòm nan. On grenn mizik li ye. Mèsi nan non tout fanmi Celine a. Mèsi anpil. Mèsi anpil, Jeneral Izo. Se byen. Donk, bòn nouvèl pou la fami, bòn nouvèl pou le peyi, bòn nouvèl pou Twen, bòn nouvèl pou Kafe Lonpré, Gérard, bòn nouvèl pou Banbou Rele, Huguens n'est pas mort, Huguens vivan, e nou sot tande Huguens kòrèkteman. E donk, bout Izo te bay lòd pou yon branch cheve nan tèt li pa rache. Izo gade, li wè badj la, Celine Huguens. Enben, Izo gentan konnen Celine sa. Depi w wè Celine, tout Celine se menm Celine yo. Donk, se yon ti fanmi ki trè trè kout, paske aryè granpè nou te sòti nan Monreyal e ki egare sou tè Dayiti. Depi moun nan se Celine, se yon sèl fanmi an. Huguens, kenbe la, met gason sou ou. Bòn jounen. Bout Izo, chapo ba. Ann vanse. E vwala, avèk temwanyaj Huguens Celine an, se konfime misye pa mouri. Huguens Celine, polisye sa a ki te fè pati pasaje nèg yo pran nan Matisan 7 yè. Otobis sa a ki fè trajè kay Pòtoprens, otobis la te genyen anviwon 50 pasaje ladan l, selon presizyon prezidan Asosyasyon Pwopriyetè ak Chofè Dayiti yo, Méhu Changeux. Donk nou pa konnen sò rès pasaje yo ki prale la. Wi, nou pral fè kontak avèk Méhu Changeux tou dabò. Bon, Tizo, si w kapab tou libere tout lòt moun yo. E m ta renmen pratik sa fini nan peyi a tou. Se pa sèlman polisye sa a ki merite liberasyon, tout moun ki nan men nou, fon jan libere, libere peyi a mesye. Si n renmen peyi a, ben libere peyi a. Hein? Se pa polisye a sèlman ki merite sa. E lòt moun yo, yo gen fanmi tou, yo gen pitit, yo gen madanm. Hein? Fon jan, fon jan mesye. Pa koute kòlè w non, w konnen kouzen. Se pa kòlè l ye non, nèg yo gen zòrèy yo ka tande tou. Izo ap tande wi. Kouzen poko deplase. Non, ah, se pa. Si nou gen kòmantè, ann fè. Se pa sa, bon men nou menm, nou ta ka fè l tou pou yon sèl moun. Nou ka mande misye piske l ap tande. Piske l gen bon kè. Enben nou di l fon jan libere tout lòt moun yo. Pa ogmante tansyon. Hein? N ap fè deba. Ann met deba sa next. Izo p ap fè anyen. Ann met deba sa next. Izo p ap fè anyen. Li pa deba. Nou ka pale avèk yo. Pwochen pwen n ap debat nan jou k ap vini an se pral sa. E wè si w a jwenn, wè si w a jwenn APCH nan pou konn konbyen moun ki. Bout Izo, lage lòt moun yo. Dakò? Ok? Ok, dakò. Bout Izo ap tande nou la. Bout Izo lage lòt moun yo. Ok? Li deja sou bon san li. Pèmèt y al. Non men, se pandan l sou bon san l ou pale avè l menm wi. Tande a. Frè, se pandan l sou bon san l lan pou pale avè l. Wi. Lage lòt moun yo, nou ka mande l sa. Se yon minimòm li ye wi. Wi, n ap pral fè yon lòt demann. E atis la mande sa tou epi e pa atis Izo. Atis Izo lage lòt moun yo pou y al jwenn fanmi yo. Yo pa ka lage tout ansanm. Sa k fè sa? Ofiramezi, se etap pa etap. Sa k pase misye la? Bout Izo, pa okipe Bob ok. Lage lòt moun yo frè m. Pran swen APCH nan, ou konn si moun yo la tou, ou gen dwa ap di sa, lòt moun yo gen dwa ale lontan. Mande Bout Izo si lòt moun yo avè nan men yo tou. Si lòt moun yo la, lage. Se yon chanm li fè pou kouzen an sèlman pou l te ka byen dòmi. E lòt moun yo kote yo ye? Ah, mwen, e mwen ki te pran yo? Ah ben, men lè sa pa pale. Ok, m ap mande w yon bagay. Kite m pale avèk Izo. Mwen di w pa ka mande l tout bagay yon sèl kou. Sa k fè m pa ka mande l lan? Talè w al chanje tanperaman. Li p ap chanje, li p ap chanje, li sou bon sal. Se atis, avèk atis la m ap pale tou frè m. Ok, se avèk atis la m ap pale. Atis Izo, libere lòt moun yo, souple pou yo kapab al jwenn, pa okipe bòl, pou l kapab al jwenn yo, pou yo kapab al jwenn fanmi yo. Donk pou konnen sò rès pasaje yo, nou dwe pale ak Méus Changeux, nou pa rive jwenn Méus Changeux nan telefòn. Méus, si w ap koute nou, rele nou, nou bezwen konnen lòt moun ki te nan bis yo, kisa yo devni, men n konnen depi lè bandi yo pran bis lan, gen moun yo te pèmèt ale, men yo te kenbe yon kantite, donk apa de Céliné, kiyès nan pasaje yo ki gen chans pou retounen lakay yo, nou pa konnen kouwè l ye la. Lapolis nasyonal, Fòs Lame Dayiti, antretan, kontinye rete enpwisan devan bandi ak zam yo ki pa sispann simen laterè nan divès kwen nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan, kote bandi nan Matisan mete dife nan yon veyikil Fòs Lame Dayiti avanyè madi 9 novanm lan, yon zak gèrye Bob se ki rive aprè gwo afwontman n sonje ki te genyen ant kèk sòlda fòs lame a ak nèg ak zam yo. Nèg lame yo pa t nan operasyon dirèk a bandi yo, men se nan pase yo t ap fè pou sekirize konvwa kamyon ki t ap soti Tòland, yo pran nan gètapen sa a. Donk, zak sa a rive avanyè, men n ap raple premye oktòb pase a, te gen gwo afwontman ki t ap fèt ant ajan pnh yo ak nèg ak zam yo ki te lakòz 8 moun pèdi lavi yo, yon lòt te blese ak yon machin boule. Wi, yon lòt Ayiti posib, yon lòt Vilaj de Dye posib, yon lòt Gran Ravin posib, yon lòt Ti Bwa posib, yon lòt Lasalin posib. N ap mande tout jèn gason, jèn fanm nan Vilaj de Dye yo, pase pran bous nou pou nou kapab rantre nan inivèsite a kòrèkteman. Se gran boulva lan ki kreye koulwa sa a pou nou. E gras avèk les amis de Bobby à l'échelle internationale ki bay sipò a inivèsite yo pou nou kapab aprann tout jèn Gran Ravin, jèn fanm, jèn gason Gran Ravin, ou pa bezwen te rive nan filo, ou rive nan katriyèm, twazyèm, ou kapab al aprann yon pwofesyon, swa nan West Indies, swa ou kapab aprann ni nan Ogeferen, kay madam Fusienne Lambert, ou kapab aprann ni nan Ewotèk, Ewotèk, ou kapab aprann li egalman nan CEID Professional School, ou kapab aprann li egalman nan Powerful Institute. Donk, pase la, mande pou pwofesè Frantz Clermont. Frantz Clermont, depi nou fin mande pou pwofesè Frantz Clermont, n ap di sa nou genyen, nou bezwen al aprann, ebyen ou pa bezwen gen papye filo nan men w. Gen pou tout kouch. Donk, jèn Gran Ravin k ap tande m la, vini pran bous nou. Jèn Vilaj de Dye k ap tande la, vini pran bous nou. Jèn Fontamara k ap tande la, vini pran bous nou. Jèn Matisan k ap tande, vini pran bous nou. On lòt Vilaj de Dye, li posib gras avèk gran pwogram sa a. Dakò? N ap vanse. N ap vanse avèk anpil antrepriz ki kontinye pa ka byen fonksyone poutèt gaz. Si sèten nan yo menase kanpe travay, anpil lòt deja redui nan kantite tan yo te konn fonksyone. Popilasyon ki pa ka jwenn gaz kontinye eksprime kòlè l fas ak pasivite otorite yo ki daprè yo pa pran okenn dispozisyon pou rezoud pwoblèm sa a. Pwotestatè yo mande popilasyon an leve kanpe pou Leta ka pran responsablite yo. Reginald Remy. Jou ap pase, anyen pa chanje, ou ta di peyi a sou poz. Sa fè plizyè mwa, pa gen gaz nan ponp yo. Plizyè enstitisyon deja fèmen pòt yo. Yon galon gaz ap vann soti 300 pou rive 500 dola ayisyen. Pri kous machin yo disèt otè, travayè, elèv lekòl blije mache a pye. Kèk enstitisyon bò kote pa yo, redui nan kantite tan yo te konn abitye fonksyone. Nan mache piblik yo, se pa gran foul. Pasaje ap plenyen, pri kous machin yo tèt nèg, popilasyon lage de bra balanse. Pa prèske gen moun ki vin achte, machann yo ap moute desann, malerezman pa gen kliyan. Chofè moto, machin move kou kong, yo repwoche otorite yo ki pa pran okenn mezi pou rezoud kriz gaz la ki deja lakòz yo fè anpil defisi. Èske n gon Leta k ap dirije nou? Èske n gon moun nan tèt peyi a la? Moun ki gen pwoblèm oksijèn pa ka fonksyone anndan lopital. Jodi a nou di nou menm, èske n gen dirijan? Pwotestatè yo mande popilasyon an pou leve kanpe kont kriz gaz sa a ki daprè sa yo fè konnen dire twò lontan. Jodi a si Leta te vle pou gaz la te distribiye, gon fason l t ap fè l, nan chak ponp gazolin yo, li t ap mete yon bakòp, de bakòp, pou mete moun yo an liy pou fè distribisyon gaz la. Tout doum vin la, plen sou mwen la, plen la epi nou kanpe la. Kous machin nan li trè ogmante. Otorite yo pèdi kontwòl gaz la, pwodui sa se sèl nèg ak zam ki an mezi pou genyen n, sa ki lakòz anpil mache nwa ap fèt. Minis defans lan nan kad yon konferans pou laprès menm revele pwopriyetè ponp yo detounen yon trantèn kamyon ranpli gaz ki te sot Òland, yon revelasyon ki montre kantite bra ki kache dèyè rate gaz sa a k ap pèsiste depi plizyè mwa nan peyi a. Yon sitiyasyon ki depase dòk Ariel Henry ki kwaze bra l ap konstate kriz la k ap dejenere chak jou k pase. Reginald Rémy, Caraïbes FM. Se yon veritab kalvè pou kliyan diferan bank komèsyal ki swete pase yon tranzaksyon swat nan Unibank, BNC, BUH oubyen Sogebank. Jounen mèkredi an, donk yè, anpil kliyan ki te prezan devan bank yo depi nan 5 è nan maten te oblije retounen lakay yo ak dezolasyon, menm sila ki te gentan genyen gwo ijans. Repòtaj Dieulyvens Jules. Bon, gon fanm gwo vant ki tonbe la, lopital yo mennen l. Ah, sitiyasyon an rèd. Mwen la e pa. 2 zè nan aprèmidi, se apati lè sa a, anpil moun ki te mase douvan diferan bank komèsyal Gonayiv yo rann kont jounen an pèdi. Se ka pa egzanp de jèn dam sa a ki nan liy nan depi 5 è nan maten pou vin fè yon tranzaksyon nan Unibank pou achte medikaman pou papa l k ap soufri sou kabann lopital. Oh, depi maten m la, m yon maladi ankò, m fin tonm m pa ka antre pran non papa m ki malad. Men papye a nan men m pou m tou achte bagay wi pou m ale wi. Depi a 5 è 17 m la wi. Nou te nan liy sa la kounya la Jeff vin la Jeff di pou moun yo pa vle aranje. Kounya la lale l fè konnen l ale anwo. Tout moun kanpe la yo konnen a nou menm nou leve n al anwo ankò. Pa gen liy, pa gen liy prensipal. Pa gen liy prensipal menm detanzantan fè moun kouri sot la, detanzantan fè moun kouri sot isi vin pa isi a. Men kounya selon nouvo règ la, donk sa di si w pa pase jodi a ou la pou vandredi, malgre w gen malad la. Li pap bon pou mwen non. De Unibank a Sogebank pou rive BNC, sitiyasyon an pa diferan. Anpil plenyen, monte desann, aksè a pa fasil tout kote. Majorite moun ap oblije tounen lakay yo san yo pa gen chans pase douvan gichè, malgre gen nan yo ki ta gen gwo ijans. M soti lakay mwen a 5 è edmi. M rive la nan pou kote 6 è. M te pran taksi. M peye 40 dola taksi mete m la. Jiskisi m poko pase. Gen de moun ki la a 5 è, ki vin la san manje, ki nan liy nan k ap sibi ki pa antre. Alò ke gen de moun nan liy nan ki vin dèyè kòb la. Se kòb la, se pou yo mete manje lakay yo pou yo manje. Lakay yo pa gen anyen pou yo manje. Kliyan yo pwofite denonse ajan sekirite yo, yo di ki ta priyorize moun pa yo, pandan liy nan pa prèske bouje. Se yon veritab kalvè. Lè w wè moun yo nan liy nan depi 5 è konsa, gen de moun ki privilejye, moun ki nan liy nan ap sibi, epi lòt moun ap pase sou kote. Ok, se de moun ki apèn vini, epi yo fè yo antre pandan ke moun ki nan solèy la yo pa antre. Nimewo a yo bay la, se yon fason pou yo ka limite kantite de moun y ap pran. Men, kanmenm se yon bagay m te ka di se yon bagay, se yon itopi. Imajine mwen m gen nimewo 129 la, yo apèn sou trantyèm nimewo, li prèske dezè. Ou wè, sa se yon blag. Sa se yon blag. Paske moun yo amize yo pou y ap pase moun nan farin de tout lè fason posib. Sa se de bagay ki inakseptab. N ap raple, akoz de kriz gaz peyi Dayiti ap fè fas dènye moman sa yo, Asosyasyon pwofesyonèl bank yo, APB, te deja anonse ke bank yo pral oblije redwi nan lè fonksyònman yo annatandan sitiyasyon an retounen nan nòmal li. Dieulyvens Jules, Caraïbes FM. N ap toujou rete, n ap rete nan depatman Latibonit, kote Walter Montas, vis delege awondisman Senmak la, misye denonse sa l rele lejète otorite nan lajistis ak nan lapolis yo ki jiska prezan rete bra kwaze fas ak responsab ponp yo nan vil Senmak ki kontinye ap vann gaz lannwit ak kèk patikilye pou al revann sou mache enfòmèl lan. Reprezantan pouvwa egzekitif la eksplike aprè konsta sa yo ki te blije yo alète komisè gouvènman ak chèf polis jiridiksyon an, okenn nan responsab ponp gazolin yo pa deside vann li menm yon ti galon gazolin. Ann swiv yon repòtaj ak korespondan nou depi Senmak Nixon Denius. Kriz gaz ki afekte popilasyon senmakwaz la montre nivo iresponsablite otorite jidisyè ak polisyè yo, si n kwè deklarasyon vis delege awondisman Senmak la, Walter Montas. Reprezantan pouvwa egzekitif la di l gen bon jan prèv kote responsab ponp a esans yo ap retire gaz lannwit pou al revann li a dè patikilye malgre otorite yo okouran. Te mande komisè gouvènman an, komisè polis la, jij depè pou yo getche tout ponp ki gen gaz e pou pèmèt ke efektivman pou yo bay gaz la pou popilasyon jwenn sèvis. Donk yo te kòmanse fè li. Donk gen moun ki te estomake. Donk ou konprann ke e pa mwen menm ki la pou fè jistis, se pa mwen menm ki la pou fè arestasyon. Donk gen moun ki la. Mwen menm depi m te wè pwoblèm nan e m anonse lòt otorite yo sa, ke lòt otorite yo pran desizyon an men pou yo pèmèt popilasyon pase aksyon. Paske mwen menm, mwen gen foto, mwen gen videyo kote nèg ap retire gaz la, paske m met moun k ap kontwole, paske m te mande komisè polis la, nou pa ka di m se a dezè, twazè di maten mesye yo fè l. Donk pakè avèk lapolis pa konn chome. Donk kèlkeswa lè yo fè l la, nou dwe rive sou yo. Vis delege awondisman Senmak la ki pa rete pasif aprè konsta sa yo, di l deja alète komisè gouvènman an Mèt Moïse Derestin ak chèf polis jiridiksyon Ronald Pierre. M te mande komisè polis la, komisè gouvènman an pou yo pran ak e pou yo aji antanke tèl. Se enfòmasyon m gen, mwen m pataje avèk tout moun. Donk, enfòmasyon sa yo, vis delege, ou pataje l avèk otorite yo, wi? Yeah, yeah, otorite yo konnen. E yo te ale pou y al gete kèk ponp. Malerezman, gen de moun ki estomake. Reprezantan pouvwa egzekitif nan jiridiksyon Senmak la endike aprè denonsyasyon sa yo, okenn nan responsab ponp a esans yo pa deside vann li menm yon ti galon gaz. Depi m te vin fè deklarasyon, menm gaz mwen te achte yo pa vann mwen. Yo pa vann mwen gaz paske m te di pou komisè gouvènman, komisè polis la arete tout antreprenè k ap vann gaz nan kontrebann nan mache nwa. Kijan nèg la fè ap vann gaz lannuit 2, 3 zè di maten? Donk lè sa a, nèg sa a li menm gen flagrans, ou ka arete moun sa a paske se popilasyon an l ap fè soufri. Vis delege a ki pa vle akize okenn nan otorite sa yo ki ta an konivans a responsab ponp gazolin yo, di l etone lè l aprann pakè Senmak pa fonksyone akoz gaz ki pa gen nan motè yo. Jodi a ou di pakè pa ka travay, men m panse si komisè gouvènman an te vle pakè travay, pakè t ap travay paske gen gaz nan ponp yo. Komisè gouvènman ta prale l ap getche ponp la. Vis Delege Walter, ou estime ke otorite polisyè, otorite jidisyè yo, yo de mèch avèk responsab ponp a esans nan vil la? Pa di yo nan konivans avèk yo, men gen yon sètèn lejète. Gen yon sètèn lejète e pèp la ap viv nan yon lese pou kont. N ap fè remake se sèlman ofisye eta sivil Senmak la Thomson Chalenor lapolis te pwosede arestasyon l semèn ki sot pase yo pou vant ilisit pwodui petwolye men ki ta pral jwenn liberasyon l kèk jou aprè. Pou kounye a, gon bato gaz ki akoste sou waf Senmak la men ki apateni a responsab konpayi telefonik mobil Digicel, selon eksplikasyon vis delege a. Popilasyon kontinye ap achte sou mache enfòmèl la yon galon gaz jiska 1500 goud. Nixon Deneus depi Senmak pou Radio Caraïbes FM. Jounal tout peyi a, nou se gran boulva mondyal la. N ap limen sou 94.5 FM, nou nan tèt wou Chavann nan Pòtoprens. Donk, wi, non, bon, tout passe par la parole. La parole était avec Dieu et tout sa w di avèk lapawòl, zam nan, pi gwo zam nan se lapawòl. Nou sot foure pye n nan dlo, nou brave danje. Donk, li pa nan koutim, nan tanperaman nou, nan Karayib, pou n ap fè apoloji dè gang, apoloji dè kriminèl, ap fè jenerik pou moun ki nan dè asosyasyon de movèz band. Men, lorsqu'on se noie, on s'accroche à toutes les branches. Qu'elles soient épineuses ou pas, on s'accroche à toutes les branches. Enben, tout moun ki te gen moun yo, ki t ap sot Okay, ki te nan bis sa a la, jounal tout peyi a, nou sot fè yon pale avèk mesye yo la a nan vilaj la. E nou fè yon bon pale ak yo. Nou di si gen gras, fòk gen gras pou tout moun, san distenksyon. Ebyen, yo dakò pou yo fè gras. E yo pral libere tout moun yo. E nou di bout Izo, Jeneral Izo, si te ka bay moun yo pou nou e fè yo. Paske gen moun ki gen paspò, gen moun ki t ap pati, gen moun ki gen lisans, gen moun ki gen pyès idantite. Si te ka pase sòlda yo lòd pou bay moun yo zèfè yo, bay ou zèfè yo pou nou. E nou di li, sa ap senbolize nan gran kaye, gran boulva lan, gras sa a ke l ap fè a. Paske te gen kesyon 500 000 dola ameriken ki t ap mande pou libere bis lan e libere kèlke moun. E Guerrier, Izo ban nou garanti ke Wi, tout moun ap, l ap reponn avèk demann nou an favorableman. Ap libere. E misye mande a chofè bis lan, ki sanble pa t nan bis lan, pa t nan men yo. Donk yo di misye mèt vin pran bis li. Vin pran bis la. Al pran bis la kounye a la nan non ou mèt ale san pè, san krent. Al pran bis la, bis la te li nan lakou legliz Teyofil, Matisan ki anfas Matisan 2 A. Ou pa bezwen ale, ou pa bezwen pè ale. Ou mèt al pran bis la e tout moun pral antre lakay yo. Wi, bon, n ap tann. Sou pwen sa, n ap tann. N ap tann. Non, nèg sa yo depi yo di y ap fè yon bagay, yo fè l. Wi, wi. Si yo p ap fè l, li t ap di nou non. Wi, wi, non, non. Pa gen posibilite. Non, li mande pou ba li kèk jou toujou. Donk, ann tann pou n kapab gade kòman sa ap fini paske vrèman, jan nou di an, peyi a pa kapab ankò. Wi. Hein? Peyi a pa kapab ankò. Donk, mesye yo tou, yo gen kè, yo gen fanmi, yo gen zanmi, yo gen tout moun. Wè, ke yo fè yon jan e pou ke peyi an rekòmanse fonksyone e Leta li menm pou l asime responsabilite l. Paske mesye sa ap mande fòk genyen de aksyon ki poze nan geto yo, nan zòn bò lakay yo, pou tout moun kapab viv kòmsadwa. Donk, ke Leta k ap dòmi an, reveye l e fè yon jan pou rive nan zòn sa yo pou pèmèt ke peyi an kapab rale yon souf, pou dyaspora ka rantre lakay li, pou mwen m kapab al nan peyi m. Al nan aktivite w, kapab ale. Kòman zòn nan rele ankò? Degan, ou kapab ale Degan. Pou Leta sispann abolotcho. Wi. Pou Leta sispann tou nan kontribye nan lage zam nan men timoun. Wi, wi. Malandren k bezwen vin senatè, k bezwen vin depite, kanpe sou fòmil sa. Wi. Afè fin bay timoun yo zam epi nou te pwomèt yo n ap ba yo pòs epi nou pa ba yo anyen epi nou abandone yo avèk zam nan nan men yo. Fòk sanzave sa yo fò n gen kontwòl yo tou. Malandren nan sektè prive a tou ki nan yon vye konkirans delwayal avèk lòt malandren parèy yo e ki ame ti mesye yo pou defann pwòp enterè yo, pou n veye malandren sa yo de prè tou. Èske w konprann sa m di w la? Enben, bout Izo chapo ba. Wi. Ok, nou swete demann nan ofiramezi pou moun yo rantre lakay yo. Wi, pou moun yo rantre lakay yo. Dakò. Ok. Epi genyen emisè ameriken Todd Robinson ki rankontre mèkredi an direktè jeneral AI Polis Nasyonal lan Frantz Elbé, sekretè deta adjwen ameriken an nan zafè entènasyonal stipefyan ak aplikasyon lalwa, ben ak direktè jeneral AI an Frantz Elbé chita pale sou akonpayman Etazini antann ranfòse kapasite enstitisyon polisyè lan pou pèmèt li fè fas ak zak ensekirite yo ki kontinye ap sekwe peyi an. Toujou nan kad vizit 3 jou sa li fè nan peyi Dayiti, Todd Robinson te rankontre Premye Minis Ariel Henry, Minis Jistis ak Sekirite Piblik lan, Litz Quitel. Nou pral rejwenn Jean Paul Lundi puiske genyen plizyè pati politik ki yo menm kritike demach Premye Minis Ariel Henry, yo di ki vize mete kanpe yon nouvo gouvènman. Reprezantan estrikti sa yo konfime yo pat jwenn okenn envitasyon bò kote Laprimati. Pou òganizasyon Pèp k ap Lite, OPL, pi bon mwayen k ap pèmèt peyi an pèmèt peyi an sòti nan kriz l ap konnen depi kèk tan se aplikasyon akò Montana. Viv Ayiti sou bò pa l lanse yon pinga bay tout aktè yo swat paske yo pa genyen koyerans pou ta va al patisipe nan yon kèlkonk ekip gouvènmantal. Ann swiv yon anwobe ak Jean Paul Lundi. Viv Ayiti pa okouran de okenn fòmasyon nouvo gouvèneman ki pral fèt la. Poutan demach la tanmen deja. Men Primati pa t kontakte Viv Ayiti, se sa Rony Timothée ki se pòt pawòl pati sa afime. Menm bagay la pou OPL. Dario Cyriaque soulinye tout moun deja konnen ki pozisyon pati a genyen. Nou pa kwè tou yo ta kapab kontakte OPL paske fòk yo respekte tèt yo, yo konn demach OPL la ki kote li enskri deja. Òganizasyon Pèp k ap Lite vle kenbe koyerans li. Pòt pawòl OPL la poze kesyon sou lejitimite chèf primati a. Ki kote Ariel Henry jwenn lejitimite pou l ap deside ke l ap fòme gouvèneman nan peyi a? Fòme yon gouvènman se tan pèdi, daprè dirijan politik la. Pou l pi byen chita agiman l yo, Dario Cyriaque pale de enkonpetans medsen sa a ki nan tèt egzekitif la. Si misye nan tèt yon gouvèneman ki pa itil anyen pandan plis pase 3 mwa, donk nou pa wè pa ki mirak pou l al vin fòme yon lòt gouvèneman ki pou ta vin itil. Paske si tèt la initil, si tèt la pa vo, kò a pa kapab vo. Plizyè moun ki te kouche an kwa kont Jovenel Moïse jounen jodi a ki se alye ekip ki sou pouvwa a, lage pèlas nan kò premye minis Ariel Henry san pèdi tan pou l mete kanpe yon lòt gouvènman. Yo prè pou yo kapab anbake nan avanti sa a. Rony Timothée konsidere moun sa yo tankou yon latriye vant sak pay, yon bann rapas k ap chèche fè lajan sou tèt yon popilasyon k ap kwoupi nan mizè. Kòman pou yon gwoup moun k ap denonse nèg ki fè gagòt nan lajan Petro Caribe, epi jodi a ou bezwen al patisipe nan menm gouvèneman avèk nèg ki gagote lajan Petro Caribe? Donk, Viv Ayiti pa wè klè nan sa nèg yo vle fè la. Epi se avèk anpil tristès Viv Ayiti ap konstate yon bann nèg ki t ap batay kont kòripsyon, jodi a, se yo menm a tou pri k ap egzije fòmasyon gouvèneman vit vit, yon fason pou yo gentan fè kòb pa yo, epi zafè mizè pèp la, zafè soufrans pèp la, zafè lavi chè pèp la, zafè ensekirite pèp la, depi yo menm yo rich. Se sa k fè n ap di avèk pèp ayisyen an, kale je nou pou n veye tout mafya, tout mètdam, tout je chèch sa yo. Antre nan yon lòt ekip Ariel Henry, yon premye minis k ap resevwa lòd nan men Michel Martelly, se bay PHTK oksijèn, ede l kenbe pouvwa. Pòtpawòl Viv Ayiti a Rony Timothée pa met dlo nan bouch li. Gouvèneman Ariel la, se twazyèm vèsyon PHTK ye a li ye. Donk, se kontinite a k ap fèt. Se sa k fè, PHTK alèz pou l egzije tout pòs ke l vle avan menm gouvènman an fòme, yon fason pou l konnen li gen tout pòs kle yo nan men l. Depi yon nèg, yon ti visye dakò al antre nan fòmasyon gouvèneman sa a pou jwenn ti zo pa w pou w kapab fòse egzije eleksyon, donk yo pral pran eleksyon nan men w. Donk ale nan yon gouvèneman avèk moun sa yo, premyèman, se ranfòse gang yo. Dezyèmman, se pèmèt, ebyen, Jenèf gen plis mwayen nan men l pou l teworize popilasyon an. Solisyon an, se aplikasyon akò Montana a. Dario Cyriaque ensiste sou sa, li kwè akò sa a toujou debou. Solisyon a kriz ayisyèn nan, ki se yon kriz total, yon kriz majè, yon kriz pliridimansyonèl, li pa ka soti lòt kote ke nan laj konsensis e referans lan se demach akò Montana. Paske se demach patriyotik la, se demach enkliziv la, patisipativ la ki genyen la konfwontasyon dè zide. Divès aktè politik ak sila ki nan sosyete sivil la te siyen yon akò konsa. Rony Timothée lanse yon pinga bay Ariel Henry pou l pa mete kanpe yon nouvo gouvènman si pa genyen yon antant global. Men n ap raple avèk PM Ariel Henry, san yon akò politik global, ou al moute yon lòt gouvèneman, se plonje peyi a nan kawo, se plonje l nan plis kriz, se plonje l nan plis mizè. Enfòmasyon k ap sikile fè kwè premye minis lan sou wout pou l fini ak fòmasyon. De Bob Se k ap bay anpil detay, anpil nouvèl ki sot pale avèk polisye sa a ke nèg izo yo te kidnape nan yon ti bis ki t ap sòti Okay. Ebyen, yo lage polisye sa a. Nou pa konn si yo lage lòt moun ki te lan bis yo. Men polisye sa a, yo lage l, yo ba l 50 000 goud pou l peye machin pou l al lakay li zanmi m. Ou sou paj pa w la, ou sou Ribet TV, se la w ap jwenn tout dènye enfo yo. Polisye sa a di, Izo pase lòd pou yo pa fè l anyen menm yon branch cheve nan tèt li pou yo pa manyen. Ebyen yo te mete l dòmi nan yon chanm, ebyen yo lage l zanmi m. Izo pase lòd pou yo pa fè l anyen, pa manyen l. Bon, ou sou paj pa w la, ou sou chanèl pa w la, Riben TV, se la w ap jwenn tout dènye enfo yo. Se la w ap jwenn tout dènye nouvèl yo zanmi m. Se sa k fè m toujou di w, ou menm ki poko abòne, ou menm ki poko like paj sa, se tou pwofite fè l. Epi pa neglije pataje l, lage l nan tout gwoup pou yon zanmi w, yon fanmi w ka jwenn paj sa pou l abòne, paske se la w ap jwenn tout dènye enfòmasyon yo, tout dènye news yo. Peyi Dayiti nan moman la zanmi m nou gen tout kalte pwoblèm. Pwoblèm bandi a, bagay sa ap fin avèk peyi a, bandi tout kote, se bandi k ap fè lalwa, se bandi k di sa yo vle, nou pa gen dirijan, nou pa gen leta, nou pa gen anyen, tout moun ki swadizan di yo se dirijan, y ap defann tèt yo, y ap goumen pou lajan. Yo pa janm di anyen pou popilasyon an, gade yon pwoblèm gaz k ap fè ravaj nan peyi a la. Moun pa ka jwenn gaz, tout kote ou vire ou pa ka jwenn gaz, galon gaz 400, 500 dola. Ebyen, se konsa, tout bagay ap vin ra. Pwoblèm dlo, moun pap ka jwenn dlo. Pwoblèm manje, moun pap ka jwenn manje achte. Depi gen pwoblèm gaz, gen tout lòt pwoblèm yo ap vin aprè. Ebyen, bagay la konplike nan peyi Dayiti, zanmi m. Bagay yo rèd nan moman an la. popilasyon ap soufri, moun yo ap soufri, yo pa ka sòti, yo pa ka jwenn travay, yo pa ka jwenn gaz, ebyen bagay la konplike pou yo zanmi m, bagay la grav nan peyi Dayiti. Ou sou paj pa w la, ou sou Riben TV, n ap remèsye w dèske w toujou sipòte nou, dèske w toujou ban nou love, pa neglije ban nou love, ou sou paj pa w la zanmi m, pataje l pou w ka jwenn li. Hey zanmim, wap chache yon chanèl ki bay anpil konpa anpil news ou poko abòne avèk Haiti Konpa Officiel, ebyen ou nan erè zanmim. Tou pwofite fè sa tande. Haiti Konpa Officiel se la wap jwenn tout dènye bal yo, tout dènye news yo zanmim. Ou wè chanèl sa ki rele Haiti Konpa Officiel la, se la m branche wi. Depi ou tande l lage yon bal beng, m jwenn li wi. Enben tou fè sa tande, abòne avèk chanèl la epi klike sou ti klòch la pou chak videyo l lage pou ka jwenn li zanmim. Ou wè chanèl sa, Haiti Konpa Officiel la, hey chanèl sa, la wap jwenn tout dènye bal yo zanmim. M ale zanmim, ou wè chanèl sa, abòne tande. Pa neglije like videyo. Ou wè lè w like videyo, li enpòtan anpil pou chanèl la. M ale zanmim, abòne tande zanmim.